M ap di mèsi a anpil moun ki voye foto Micatin Morvan pou mwen. M ap di nou yon bagay, disclaimer. M vle rete nan mwen de 10 minit, anviwon 10 minit. Lè m rive 10 minit, fè m konnen souple. Miskaden, Miskaten Morvan, m konnen l kòm pwòf. Se yon moun, mwen menm m rekonèt, nou pale souvan. Lè nou pale souvan, nou pale souvan, si l antre Ozetazini, li rele m, si l gen bagay, kenpòt kote li mèt ke nou pa ka wè, nou pale. M rele Mikaden kòm, Mikaten kòm yon frè pou mwen. Lè w tande yon moun ki pa konnen, mezanmi, mwen menm, rezon ki fè m fè live sa la, e pa bagay mwen renmen touche dosye, dosye bagay. Morvan John Colem pa nan ekwasyon an la menm. Li pa nan ekwasyon an non. Kounye a m ap pale w de, m gen 2 frè Morvan ke m byen avè yo, tankou se frè m. M gen Max Morvan, m gen Mikaten Morvan. 2 moun sa yo, se 2 moun ke m toujou, nou toujou kenbe yon relasyon, m pale avè Morvan mwens ke moun sa yo. Paske nou toujou gen bagay n ap echanje nan lòt nivo. Monchè, mwen menm m al lakay Mikaten, nan Dèlma. Mikaten itilize machin mwen Ayiti. Paske Mikaten gen yon Hummer, Mikaten gen yon Wrangler an Ayiti, Mikaten gen yon lòt machin ke li t ap fè yon kay, e Mikaten vin pran m plizyè fwa lè m Pòtoprens. Se sèl moun, youn nan moun ki te, m soti avè l lè m Ayiti. Paske m konnen. Mikaten genyen yon lekòl, mezanmi, tou pre lamèri a. Tou pre lamèri nan menm liy avè lopital, lopital ki bò lamèri a, mèri Dèlma a. Mikaten se yon moun, lekòl la ap byen avanse. Pou m byen di w, m ale nan lekòl la, e m wè lekòl la ap ranpli, k ap moun k ap aprann anglè. Mikaten vin isi an, l achte mèb, ou tande m, l achte yon bann bagay, e al Lentz Eliasson. M pa vin pale w de John Colin Morvan la, m ap pale w de Mikaten Morvan. Se menm jan, lè nou gen pwoblèm avè sè Johnson Napoléon, ou wè m di nou, nou pa ka marye Johnson avè sa sè l fè toutotan lajistis pa kondane l. Sa se pou yon lòt ka, n ap pale de Mikaten kounye a la. Mikaten Morvan, se yon moun, li Kanada, li Etazini, nou pale, Ayiti nou toujou pale. Mikaten t ap travay nan mèri a. M rankontre avè Mikaten an plizyè repriz ansanm avèk majistra Jeudi, Wilson Jeudi. Mikaten pa t menm konnen ke mwen ak Wilson Jeudi te gen yon relasyon kominikasyon. Se lè ke nou rankontre epi Mikaten vin vini, Mikaten sezi, nou tou pale. Monchè, ban m di nou yon bagay. Ane dènye, nou sonje seri de atak visye, seri de nèg ki te deside pou atake karaktè m ki pa konnen m. Ou te gen yon sèten Lolo, ou te gen yon sèten Jude Celestin, ki te di ke m gen 50 fanm ansent, m pa okipe timoun, e m mache pran kòb moun pou mwen fè biznis an Ayiti, ke se sa k fè m te pibliye lajan ke m te transfere pou m te fè biznis an Ayiti. M te pibliye tout pou nou. Yon bann moun t ap di, monchè, ou pa bezwen fè sa. Non. M pa t fè sa alepòk. Paske James Pierre se youn nan moun ki te di m pa ale nan ti kontak. Nèg te di m pa gen kay pou m dòmi Ozetazini. Pandansetan m gen plizyè kay Ozetazini. Se jis m ba w yon lide, wi. E lè moun ap vin sou rezo sosyo pou yo denigre moun, se de bagay ou pa antre ladan. Ou wè vi fanm ak gason, ou pa antre nan sa. Paske fanm ap toujou bagay. Tankou m di nou, tankou Jude Celestin an, si m te yon moun ki te bagay, li gen fanm li t avè l, ki voye voice pou mwen, m pa janm pibliye yo, m pa voye ba pèsonn moun. Paske m pa kwè nan destriksyon moun. E si ke se yon bagay m te pran a kè avè l, ou konn sa m t ap fè? M ta pral rele FBI dirèk avè l. M travay ak FBI konsa. M pa gen anyen pou m kache di nou. M t ap tou fè misye anndan. Men, olye de sa, m voye misyon ba li. Kenpòt pwoblèm li gen ak ti fanm li an, Ki di, ti fanm nan menm voye foto ke misye gen pitit Sendomeng. M di ti fanm nan, lè l te byen avè Jude Celestin, m pa t konnen. M pa t konn biznis li. Tanpri, pa voye bagay sa yo ban mwen. Sa m gen ak Jude Celestin, si m kontre ak Jude Celestin, m ap kase djòl li 1 a 1. Men m pa pral pou m ale, aprè nan pran gagòt, vin nan, m pa, e pa konsa pase gen timoun. Mèt ke sa l yo, sa li menm li te deside fè, a lè de zen, se nivo kapasite li, m pa pral fè menm jan. M pa fè l, m pa pibliye l. Bouche tou rat ka sèvi m temwen. M pale ak bouche tou rat, m di men pou ki rezon ke mwen menm m pap fè sa. But, poukisa m di nou sa? Micatin, mezanmi banm ban nou bon koze a, paske mwen menm m sot pale avèk pwofesè Micatin. Ok, paske gen se de bagay pou konnen epi m pale ansanm avèk, m ap eseye rele Lafontan. Lafontan pa pran nou, pa pran telefòn ni, anpil moun eseye rele Lafontan, komisè gouvènman li pa pran telefòn ni. Mezanmi, Micatin gen 3 demwazèl avè 3 jèn gason k ap travay nan ofis li, nan Dèlma. Gen youn nan, tande byen wi mezanmi, gen youn nan medam yo ki resevwa yon tèks mesaj ki di ke li genyen yon kòb nan Moncash, 125 mil goud li genyen nan Moncash. Ti fi an menm tèt li bagay, li kouri ale nan stasyon Moncash pou lè l touche 125 mil goud. Men, moun ki voye scam nan ba li an, nan telefòn li, moun nan di l konsa, se pou l voye yon kòb avan, li menm pou l ka vin touche nan bagay la. Ti dam nan menm gentan voye yon ti kòb avan, podyab, epi kounye a la, li kouri pou lè l touche 125 mil goud, san l pa menm di Micatin kote l ale. Lè l rive, yo kenbe l, yo mande l kote l ap travay, li di l ap travay pou Micatin Morvan. Menm kote li di Micatin Morvan, gen youn ki di, oh, frè nèg k ap dechapiye moun sou rezo sosyo. Epi arete manmzèl. Lè yo arete manmzèl, Micatin vini. Tande byen wi mezanmi. Micatin vini, li mande kisa k genyen. Yo di Micatin, se yon moun ki ap travay avè l, yo jwenn ki nan yon rezo de kontrebann avèk Digicel, avèk Moncash. Micatin di konbyen kòb? Yo di 125 mil goud. Micatin ekri yon chèk pou 25 mil goud, pou 125 mil la, epi l di li menm, l ap pran l nan men mwen pou lage ti dam nan. Nèg yo pa menm ale labank. Tande byen sa m ap di nou la, wi, mezanmi. Nèg yo pa menm ale labank. Yo di chèk la pa gen pwovizyon. Èske w tande sa m ap di nou la? Yo di chèk la pa gen pwovizyon pou yo arete Morvan. Lafontan deklare pou jan Morvan dechapiye l sou rezo sosyo. Fò ke frè Morvan dòmi nan prizon. I fin arete, i voye, wè, san jijman, wi. Yo voye Morvan, yo voye Micatin penitansye dirèk. Depi lè sa tou, Lafontan fèmen telefòn li. Kon al di, l ap fè misye dòmi nan prizon pou Morvan peye frekan. Ou konn sa m ap di w la? Sa vin rann, m di nou bliye John Colin Morvan. M ap pale w de Micatin Morvan. M pale w de Max Morvan. Moun konnen frè Morvan. Gen yon lòt ti frè Morvan ki travay nan JetBlue, m kwè. Li menm, e pa moun janm pale avè l, si m pa ka di w anyen de bòt. Max Morvan, Micatin Morvan, se de moun ke mwen menm m toujou pale avè yo, m toujou gen konsèy, nou toujou fè echanj dide. Mwen menm, pèsonaj sa yo, m ka pale avè yo. Mezanmi, Micatin Morvan pa genyen pwoblèm pou 25 mil goud. M ap pral di w yon bagay, wi, m ap pral tounen avè w, wi. Micatin Morvan vini Ozetazini. I achte yon pakèt mèb pou kay li, pou lekòl li. I di, ti frè m, m bloke, degaje w voye yo Ayiti pou mwen. Se yon kontenè ke m lwe. Paske Micatin te Atlanta, m lwe kontenè a, pou m mete tout bagay pou m voye pou Morvan, pou Micatin. Moun ki bezwen m gen resi la. Kontenè, on kontenè, on plen kontenè, wi. Malgre sa gen bagay ki rete nan storaj. Voye pou Micatin, m fè sa antan paske m rele l gran frè. Paske se yon moun ki gen yon nivo konpreyansyon politik ki trèman anraje. Mezanmi, lè nou yon moun kouri al sal non yon moun sou rezo sosyo, an nou pridan. Tout moun m wè k ap vin bagay, rezo sosyo, m di nou sa, rezo sosyo pa yon tribinal. So, Lafontan pa menm tande, menm kote yo di l ke gen yon moun k ap travay pou frè Morvan, ki yo jwenn ki vin touche nan Moncash, ki se yon foub, yon bagay fwod. Misye di pou yo arete, yo lage. Yo lage ti dam nan, paske Morvan mande pou lage l, yo arete Morvan Micatin pou mete l nan dòmi. Ok? Kounye a la, men pou ki rezon ou wè tout moun gentan vini, on nèg ki, m di w Mika, on al nan lekòl la, mezanmi, ale pou nou wè Dèlma, mwen menm, m pa renmen pale pou moun. Ok? Ok? Micatin genyen lekòl ki rele Gowon. Micatin genyen on lekòl pou moutre moun kondwi machin. Gen plizyè machin. Micatin gen machin lokasyon. Se yon nèg k ap bwase. Pou wè nou sal imaj nèg la konsa. Paske nou vle rive sou Morvan. Nou lach. Si nou vle rive sou Morvan, antre Kanada. Kase djòl Morvan si nou kapab. Morvan Ozetazini toutan. Si nou fout gaye, vin goumen ak Morvan. Fanmi Morvan. M ka konprann nou gen bagay, but sa se yon bagay ki dwòl. M pa bezwen konnen sa nou gen ak Morvan. John Colin Morvan. Si nou gen, fout dosye sou Don Colin Morvan. Ok? Bat Morvan. Kraze djòl li dayè Morvan pa sere Kanada. Men mesye, nou pa ka pran moun konsa men. Karaktè moun konsa men. On nèg k ap bra, lè m di w brase, pa vye brase. Misye gen gowonn nan. Misye gen menm car wash. Morvan gen menm car wash. Micatin wi. Micatin i diferan pèsonaj de John Colin Morvan. Ou wè John Colin Morvan, e pou sa ou pa tande, ou wè Max ka sou rezo sosyo, ou tande Morvan, ou pa wè Micatin sou rezo sosyo. Micatin pa nan bagay konsa. Paske i twò okipe nan afè politik. Se pou sa ou wè malgre i pa janm nan sere, i pa kite Ayiti, lè ou mache ak Morvan Micatin, kote ou vire, tout moun se mèt la, mèt la, mèt la. Tout polisye, se pwòf la, pwòf la. Men nèg la pa konn anyen, ou pa ka gon moun k ap travay avè l. On moun gen, on moun k ap travay avè l, lè l parèt pou l lage moun nan, ke yo twike moun nan, avè yo di l ke l genyen moncash, i genyen nan ki bagay pou l voye kòb, malere a fin voye kòb lan, lè l ale pou lè l touche, yo di l se te yon fwòd li ye, epi yo di l bon li menm li fè pati de rezo a tou. Lè ti malerèz la ap kriye, nou mande kote l ap travay, li di nou l ap travay avè mèt Micatin nan Gowonn. Epi nou di l, fè Micatin vini, kou nèg la vini, nou di l ke li menm li fè pati de yon rezo fwòd ki pran 125 mil goud. Nèg la ban nou yon chèk pou 125 mil goud. Nou pa menm ale pou nou al kache chèk la. Nou deklare ke chèk la pa gen pwovizyon. Kounye a la ou mande ke fò ke fò paske John Colin dezabiye w sou rezo sosyo, ou pwal fè l dòmi nan prizon. Mesye Lafontant. M pa kyè biznis ou ak John Colin Morvan paske m pa kyè. Men sa w fè la, fò w peye pou li. Paske m swete ou pa gon viza nan mounda w. Paske apati de lendi, m ap fout ou nan lis koriptè, m pral fè, ou wè la, bliye John Colin Morvan. Mesye Lafontant. M pral, m bezwen yon moun ke ou fè abi Washington, a Ayiti. Yon moun ke ou vole tè l, ki ka ban m proof, ki Ozetazini la. N a pral jwe, paske fò w kite. Kounye a la, misye fèmen telefòn li, tande byen wi. Jis pou l fè Micatin peye paske Morvan. Paske Morvan, nèg la pa pase tribinal non. Li pase lòd pou mennen l penitansye. E pa pou l ale nan komisarya Dèlma non, nan gadavi non, mennen l penitansye. Se sa k fè m di nou, anpil moun, mwen ak Morvan nou pa wè je pou je. Mwen ak Morvan nou pa wè je pou je. Gon pakèt bagay mwen avè John Colin Morvan, lè nou nan telefòn, si Morvan gon bagay li diskite, nou konn fè inèdtan n ap goumen, paske jan Morvan wè kèk bagay pa konsa m wè l. Ok? Men, an menm tan tou, ou pa ka ap vin atake fanmi Morvan, jis paske ou vle rive sou Morvan. Kounye a la, si w gon bagay, si Morvan atake fanmi w, John Colin Morvan, ou pa ka atake. Ou pa ka atake frè l, malgre nèg la peye nou, mesye. Nèg la ban nou yon chèk, 125 mil goud, nou pou li peye pou moun ni an. Li peye pou moun k ap travay avè l la, ti fi a. Epi malgre sa, nou pa menm al labank, nou deklare pa genyen pwovizyon. Lafontan deklare se pou l fè misye dòmi nan prizon pou wikenn nan. Ki wont sa ye, mezanmi? Di m ki wont sa ye. Epi nou menm, n ap fè manifestasyon tout jounen. Asasen tankou Lafontan sa, nan pou chita sou moun, nou konn kote l rete, pa gen youn nan nou ki pase pote l vizite. Ok? Mezanmi, men pouki rezo sosyo bonbade, yè m rete m jwenn seri de, m jwenn kenpòt 50 foto, moun tag mwen tankou, tag mwen wi men sa, ban m di w, se rezon ban m di nou rezon, nou wè rezon ki fè John Colin Morvan, lè ke mesye yo t ap fè kanaval sansasyon sou mwen yo, ki fè John Colin Morvan, yo voye tout bagay ba John Colin Morvan, yo joure John Colin Morvan paske yo panse John Colin Morvan ta pral vin nan asasen. Lè m ta pral fè biznis Ayiti, John Colin Morvan se youn nan moun. M prèske te voye tout depans m ap fè. Pifò bagay m ap pale, John, m di Morvan men tèl bagay, men tèl bagay, men konbyen m depanse. Voye tout bagay ba Morvan. Morvan te konnen tout biznis mwen Ayiti. Si se pa t sa, Morvan pa ta pral nan chita, li pa ta pral jis pale paske Morvan te konnen tout aktivite m Ayiti. Sa yo pa konnen, pifò moun m ale Ayiti pou m pale avè yo, se Morvan ki di m, men ki moun pou, nèg sa pa, chak moun m jwenn di Morvan men tèl moun, li di, ah, non, pa pale ak moun sa. Joe pa nan chita ak moun sa. Morvan. Se premye nèg ki di monchè Joe, pa al nan pran woulib, pa al nan pran, pa asèpte pran kenn favè nan men nèg Ayiti. Menm resi dwonn mwen m voye pou Morvan. Se pou Morvan ka wè kòman m peye, kòman m touche kontenè. Lè ladwann di m yo p ap touche nan men m. M di Morvan, men la, Morvan di non monchè, se konsa yo te kraze Franck Ciné. Menm kote a m voye, menm m ap peye 10, 12 mil dola pa kontenè. Se rezon sa ki fè, mwen menm si yon moun di m, oh nèg sa, dezasosye ak John Morvan, John Morvan, m pa gen pwoblèm ak sa. Ou pa nan bat bravo la jenès, bat bravo la jenès, m pa t janm fè bat bravo la jenès pou m te antre sou li. Paske depi se yon bagay m fè ak kè m, m fè l pou bagay. Pou moun ki vini, monchè, se de bagay, m pa gen pwoblèm. Mwen menm panse m ak Morvan. Nou pa gen, nou pa wè, nou pa wè eye pou eye. Paske gen seri de fwa, mwen menm m ap rele Morvan, m rale zòrèy li. Gen seri de bagay Morvan, m di Morvan, ah, monchè, sa, nou pa wè l menm jan. Nou diskite. Men mesye, nou anraje menn. Nou anraje menn. Micatin, yon moun k ap fè efò konsa menn. Si genyen, m pa kwè gen de bon, de lòt lekòl anglè non, ki Pòtoprens non, ki rekoni, ki la pi lontan ke Gowon non menn. Pou nèg la santi, pou l moutre otorite l, w ap dòmi nan prizon, paske se kouzen Morvan, se frè Morvan ou ye menn. Ki tenten sa menn? Se sa k fè m pale nou wi menn. M di nou wè moun, pa kite moun rezo sosyo. Ou pa bezwen, m pa bezwen konnen kenpòt moun li ye a. Pa kite se rezo sosyo, koute tout moun sou rezo a, men pa kite se rezo sosyo a ki fòme ide w de yon moun ki pou di w men ki moun ki pou lèdmi w, men ki moun ki pa pou lèdmi w. Mwen menm Mikaten Morvan. Kòm yo di pa gen pwovizyon nan chèk lan, si yo pa tcheke, moun Morvan ta dwe rele m, mwen menm m ap peye, konvèti l an ameriken, m ap voye l pou nou jodi a menm si posib. Gen derèspèktan menn. Gen derèspèktan. On nèg, nèg la pa janm nan leta. Nèg la, mwen menm mè lakay Mikaten m di nou. Pano solè pou kay Mikaten. Se mwen menm k achte l pou Mikaten. Ok? On bann mèb li t achte. Mikaten si tèlman gen bagay nan on kontenè pa sifi. Se nan storage m kwè jiska mentnan. I gen storage Georgia la, bagay li t achte konpitè pou lekòl li, on pakèt bagay. 125 mil goud, e pa menm nèg la non. E pa menm nèg la non. Men yon tèt kaka di depi se moun pa nou li sen. Mwen m pa gen moun pa non. Mwen m di w byen. M pa gen moun pa, m pa konn sen w ap pale m nan. M jis pale. Facts. Li pa ka ale pou l lage yon moun k ap travay avè l tèt kaka. Ok? Pou ke li menm li ale li lage ti dam nan k ap travay avè l ki pa menm di l li pran break lè l touche podyab. Lè l touche, lè l rive pou di l konsa, paske ti dam nan ap travay pou li, li se, li fè pati de rezo moun k ap fè foud nan Moncash. I mande w, i mande w, i ekri yon chèk ba ou, wi. I ekri yon chèk ba ou pou 125 mil goud. Nou pa menm ale nan bank. Nou di chèk la pa gen pwovizyon, nou arete l pou sa. Yo pa arete Morven Mikaten paske bagay i fè pati de rezo, non. Yo arete l an lyen koneksyon avè sa, li bay yon chèk, yo di l chèk la pa gen pwovizyon. Men pouki yo voye l nan prizon la. Lè di, ban m tou bloke ti tèt kaka sa, paske m pa gen enèji pou kenn ti gang k ap vin pale la menm. Se sèl paj ou p ap janm wè m vin nan denigre pèsòn moun la. Ou p ap janm wè m janm denigre pèsòn moun la. Ok? Nou pa ladann. Nou pa ladann. But, se menm jan n ap fè Moïse Jean Charles la. Ok? Mezanmi, m prale. Se sa, m te, wè, dòmi m t ap al dòmi la. M fenk sot travay. Paske m t ap fè chif. N ap arete moun devan dèyè Florida la. Si w panse ou menm ou vin nan trafik imèn Florida, pa kite m kontre avè w non. Paske si m kontre avè w Ayisyen, minòt la ap pi sere nan men w. Paske n ap netwaye Florida de tout trafik imèn ki genyen nan eta sa. Mezanmi, M ap di nou yon bagay. Sonje m di nou, lè te gen sansasyon, èske m pa te di nou ak tan, n ap wè moun ki konnen w lan, ki konnen w. M pa gen pwoblèm avèk menm youn di m jan m santi m la, E se konsa lòt moun santi. M pa gen pwoblèm. Gade, John Colin Morvan, i diferan de Micatin Morvan. Anpil nan nou pa t konnen. Ban m di nou yon bagay. Ou konnen Micatin? Micatin te anchaje kanpay Pitit Desalin. Ok? M pa vin, e pa, si se yon bagay Micatin te mele ladan l la, nou pa t ap, Rod pa t ap vin pale la pou Micatin. M t ap toujou rele l pou m te di Micatin, monchè, ou menm nan, ou, m desu de ou. Se menm jan, lè ke mesye yo t ap fè e kanaval yo, sou karaktè m ke yo pa konnen. Mika te rele m, li di, ti frè m, sa k ap pase konsa? M esplike, li di, ah, m te deja panse sa. M te deja pale w de bagay konsa. M pa vin defann li la. M pa vin defann. M jis di w sa k rive a. Paske tout lòt moun k ap pale nan radyo la, yo pa di w sa k rive. M pa di w gen youn ki vini, li vin mande pou l envèsti 25 000 dola. Kon l fini, li di w wi, Ayiti bloke, li bezwen kòb li bak pandan m fin achte tout bagay. Men kote m ap pale avè w la, m gen yon kontenè ki Ayiti la, avè 50 tòn materyo. Se menm moun sa ki mache, ki ale, ki rele moun ki di wi, m pran lajan nan men l. Epi nou menm anpil nan nou, t ap, si m te yon moun ki te fè yon bagay ki te mal, m te ale deja sou rezo sosyo paske tout zanmi m, tout moun ki rekonèt mwen, yo tout etone. Yo tout di, Rod, ou menm, se pou sa m kenbe resi yo.